Madam, mesye, kòman nou ye? Kòman nou ye? E tout zanmi entènot yo, mwen salye nou tout. Ebyen, jodi a nou Koray, nou Koray pou nou fè w viv kòman Koray li menm, li se yon bèl vil, e se yon vil ki sitiye li nan depatman Grandans lan, espesyalman li se yon komin pou kont li. Ebyen, Koray, li rantab, se yon zòn ki rantab anpil, anpil nan zafè pwason. Se yon zòn ki gen yon bèl plas piblik. N ap fè w wè plas piblik lan ki nan zòn Koray. Ou kapab vini Koray, ou kapab vini Koray, vin envesti, ou kapab vini, vin vann tout sa w genyen an tèm de pwodui, tout kalite komès ou genyen, ou kapab vini, vin vann nan zòn Koray. E sèlman nou konnen gen kèk bagay n ap evite vin avè yo, ki se sa nou konnen ki kapab yon danje pou sosyete a. Sa ki kapab deranje komin nan, ok, n ap evite sa yo. E wi, se yon trè bèl, trè bèl, trè bèl, trè bèl zòn. N ap vanse, n ap montre w legliz lan. Pou moun ki pa konnen legliz katolik lan, n ap montre w legliz katolik zòn nan. Ebyen la, se sou plas piblik la nou ye. Jan ke n te di w n ap montre w plas la, sa se plas la w ap gade a, plas piblik komin nan. Ok, se sa, yon trè bèl plas. E plas Toussaint Louverture. Nou kapab konstate li make Toussaint Louverture. Nou pa konnen si se Toussaint Louverture ki te kreye l, men se Toussaint Louverture ki ekri sou plas lan. N ap kontinye, madam, pou n montre w zanmi entènot yo, pou n montre w sa ki gen Koray. Nou te pwomèt ou nou n ap montre w legliz katolik la, n ap montre w li la, wi. Se yon legliz ki te kraze aprè tranblemanntè 14 dawout lan. Legliz la li menm ki te vrèman, nou p ap di andomaje non, n ap di tonbe, ki te kraze nèt, nèt, nèt. Sa se legliz katolik la. Sa se legliz la. N ap fè yon ti mache nan vil la. E pou moun ki pa konn Koray, Koray, jan ke n te di w deja, se yon zòn ki sitiye nan depatman Grandans. Ok. Nan depatman Grandans, Koray la li menm li ye. Ok, si w vin Koray, lè w vin Koray, ou kapab jwenn tout sa w bezwen e pou manje. E w ap jwenn bon griyo, bon bannann peze, ok. E w ap jwenn tou bon bwason gazez, lanbi. Ok. E gen dispansè tou, si toutfwa ke ou menm ki ta vini nan zòn sa, ou ta gen yon malèz, ou kapab ale nan dispansè a, ou kapab rive nan dispansè a ki tou prè legliz katolik la, pou al pran yon ti swen, ok, pou pase pran yon ti swen ke ou kapab bezwen ki pou soulaje w. Ok, sa se mi dispansè la, ok. Nou kapab wè dispansè Sant Claire de Corail. Ok. Sa se dispansè a, sa se dispansè a. Wi, nou toujou nan vil la, n ap fè yon ti pakou, n ap fè yon ti mache. Nou vle jodi an la pou nou montre zanmi entènot ki pa konn Koray, ki konnen depatman Grandans pa redwi sèlman avèk vil Jeremi. Se yon depatman ki vrèman laj, ki gen anpil komin, ki gen anpil ti zòn anndan komin yo. Ebyen, se sa nou te sitiye, nou te vle, Distribiye Fò Lagrandans, staff lan te vle vini pou l montre yo dirèkteman komin sa ki se Koray. Se vil la, se vil la sa. Ou kapab vini, vin manje pwason, vin manje lanbi san pwoblèm. E lanmè a pa tèlman fon tou. Ou kapab vin pran ti ben lanmè. Ou kapab vin pran ti ben nan lanmè a tou. Ou ka vin avèk fanmi w, zanmi w. Debake, debake e vini nan vil la. Vini pran yon ti ben, vin manje yon ti pwason, vin manje yon ti lanbi. Wi, li laj anpil, madam, mesye. Koray la laj anpil, anpil. E gen tèren foutbòl. Se yon komin ki gen tèren foutbòl li. Li gen lekòl li, li gen dispansè li, li gen legliz li, li gen waf li. Ok. E tout bagay ou bezwen Koray, ou kapab jwenn li san pwoblèm, san pwoblèm. E sèl sa nou konstate, elektrisite a pa fin yès. Pou nou kapab di l pa yès menm. Ok. Elektrisite a pa yès menm. Bon, se nan tout depatman yo, pou n pa di nan tout peyi a. Nan tout peyi a, e kouran sa nou rele elektrisite a, pa fin kòrèk nèt, nèt, nèt. Wi, wi. Nou te dispoze jodi a pou n te fè w viv bèl vil sa ki anndan depatman an. Ebyen, nou vini, nou vini. Fò n fè w, se pou entènot yo n ap travay, se pou tout moun ki sou platfòm yo k ap swiv nou sou paj Distribiye Enfo Lagrandans lan. Se pou ou, nou la, nou dispoze. Nou dispoze, nou disponib pou n travay pou ou. Ebyen, fòk nou te kapab, se yon obligasyon pou nou pou n vini nan vil la, jodi a, pou nou menm, pou nou fè w gen yon ide de depatman Grandans lan, ki pa redwi a sèlman yon vil ki se Jeremi, men ki yon gran depatman ki plen bèl vil anndan l. Wi, yo gen dlo, yo gen dlo, gen bon dlo, gen bon dlo nan komin sa a. Nou ap antre dirèkteman nan dlo a, nan dlo OREPA, nou kapab gade USAID, DINEPA, li menm nou konnen ki responsab zafè dlo nan tout peyi a. Ok, gade, li menm ki mete dlo sa nan komin nan. N ap antre pou n gade kòman moun yo, yo menm yo jere dlo a nan komin nan, kòman yo itilize dlo a nan komin nan. Ok, se yon trè bèl espas kote yo mete basen dlo yo. Ok, ou kapab vini ou benyen san pwoblèm, ou benyen san pwoblèm, ou pran dlo sa san pwoblèm. Wi madam, mesye, se jan ke nou te di w, vil la li menm, li gen dlo, li gen tout afè l nèt, li gen tout afè l nan vil la. Ou jwenn dlo, gen lekòl li, li gen legliz li, li gen tèren foutbòl li tou. Ebyen nou te jije l nesesè pou nou te wè kòman dlo a ye nan zòn nan. Paske nou konnen dlo se lavi, e si toutfwa ke yon zòn gen mèt gen tout sa l gen anndan l, si toutfwa ke l pa gen dlo, e bon, li manke, li gen yon gwo andikap kanmenm. Ebyen nou te jije nesesè pou nou vin gade kòman zafè dlo a ye nan komin nan. E vwala ke nou rive nan lye a, nou wè dlo yo, nou wè dlo a li menm ki ap koule ase byen, moun yo ap benyen. Bon, byen ke nou pa p rete tèlman sou sa, m ap montre w ke dlo a vini san pwoblèm. Ebyen nou rankontre yon zanmi la ki pral di nou plis e kòman, ki konpayi petèt ki mete dlo a. Mwen menm nan tèt mwen, m wè se DINEPA. Sa ka rive yon moun nan zòn nan gen wè gen yon lòt konpayi ki te akonpanye DINEPA ki ka ban nou plis detay. Kòman w ye, mon frè? Anfòm. Ok. Ou se moun zòn nan? Kòman w rele? Wi, anfòm. Donny Junior. Donny Junior. Konbyen tan w gen depi w ap viv nan zòn nan? M pa moun zòn nan, men m vin la depi m tou piti, apeprè 10, 16 an depi m ap viv. Ok. Nou te jije l nesesè pou nou rive sou plas nan zòn Koray pou nou vizite dlo a, li menm kòman zafè dlo a ye nan vil la. E nou wè vrèman dlo a ap koule ase byen. Ki konpayi oubyen ki òganizasyon ki mete dlo sa a? DINEPA. Li akonpanye a lòt konpayi, men m pa sonje, fò m ta gade isi la. Men dirèkteman se DINEPA. Nou konnen DINEPA li menm li responsab pou l mete dlo nan tout depatman peyi a. Ok, konbyen tan DINEPA gen depi li enstale dlo a pou nou nan zòn nan? Anviwon 2 mwa oubyen 1 mwa edmi konsa, men m pa raple m depi kilè. Men yo te kòmanse travay la, o debi ou 3 mwa yo kòmanse travay sou sa. Men nou te gen difikilte nan zòn nan pou n jwenn dlo oubyen dlo a te toujou posib pou nou? Bon, pa tèlman gen difikilte non, men te gen difikilte pou dlo trete pou nou bwè. Ok, bon, jan m wè la, dlo y ap benyen, pa li yo bwè? Gen yon dlo trete apa? Non, dlo trete apa, se dlo sa. Ok, men konbyen yon moun kapab genyen, konbyen kòb ou kapab genyen pou w achte yon bokit dlo oubyen yon ti kin dlo? Pou yon bokit dlo fò w gen 25 goud, yon ti galon piti fò w gen 5 goud. Fò w gen 5 goud. Men nou menm ki nan zòn nan k ap achte dlo a, èske nou santi li bon pou nou nan pri n ap peye l la? Wi, wi, nou byen peye. Paske gen lòt kote yo peye galon an 40 dola. 40 dola. E nou santi nou alèz konsa? Wi. Ok, ok. Men kisa nou ta renmen pou otorite yo ta ajoute nan zòn nan pou nou pa rapò avèk tout sa nou konstate ki gen nan zòn nan deja? E bon, youn nan pwoblèm nou genyen, teren an gen yon pwoblèm nou ta renmen pou yo mete yon pelouz lòt bagay. Teren an, m ta renmen l pi bèl. Pou striktire li pou nou. Pou yo mete tout sa nou ta bezwen ki nan volonte nou, ki nan santiman, ki nan gou nou. Ok. Apa de teren an, m konstate se yon zòn tou. Kòman elektrisite a ye nan zòn nan? Bon, e elektrisite a, li pa tèlman fyab non, paske yo te kòmanse travay sou li, pwojè a, e depi lè Jovenel vin mouri an, se li ki t ap fè l, pwojè a te koupe, yo pa janm di anyen sou sa ankò. Ok, an palan de, ou di n Jovenel, kiyès li te ye? Jovenel? Jovenel Moïse. Jovenel Moïse? Ok, ansyen prezidan? Wi, ansyen prezidan. Ok, se li menm ki te pase fil sa yo nan zòn nan? Wi. Men, kounye a la, e si toutfwa ta gen yon nouvo gouvènman, kisa n ap mande l pou zòn komin Koray? Youn nan bagay n ap mande se elektrisite a. Elektrisite a. Avèk pou teren an. Avèk pou teren an. Epi wout la tou gen kote ki pa tèlman bon, nou t ap mande sa. Ok. Lekòl lan, e bò isi an, kòman l ye? Èske se yon lekòl k ap mache ase byen? Nou konnen zòn nan gen lekòl nan zòn nan, men èske l ap mache ase byen? Gen lekòl prive. Ok. Mache ase byen. E akote de legliz katolik, ki lòt legliz nou genyen nan zòn nan? Nan Viyon gen, nan Viyon 3 legliz ankò. 3 legliz. Ki legliz yo ye? Gen plis katolik oubyen gen plis pwotestan? Yon sèl katolik. Gen plis pwotestan. Ah, gen plis pwotestan? Wi. Ah, ok, ok. Ebyen, se yon plezi, nou kontan pou nou te jwenn ou nan lye a, pou nou te fè ti pale sa. Dakò, frè m? Pase bòn jounen. Mèsi. A ou menm tou. Se sa, madam, mesye, ki genyen an tèm de, nou kapab di, tout sa ki genyen nan vil la, pou n pa di tou senpleman se sèlman dlo a ki genyen, gen plas piblik la, ok, jan ke n ap gade la, gen plas piblik la tou. Se yon trè bèl zòn, se yon trè bèl zòn. Vin vizite, vini avèk tout fanmi w, zanmi w, vini vizite Koray. Koray li menm, jan ke n ap di w la, yon trè bèl vil k anndan yon trè bèl depatman, ki se depatman de la Grandans. Mèsi, e abòne, abòne, lè ke w abòne, ou ban nou plis ankourajman, lè ke ou like, ou toujou ankouraje nou, lè ke ou pataje, ou fè travay la rive pi lwen toujou. Abòne, madam, mesye, kòmante, like, pataje, e sa li menm ki pral ban nou plis ankourajman. Lè ke nou ale nan yon lye, nou ale nan yon zòn, nou al fè yon travay, e ou ban nou ankourajman, sa n fè a, e n ap fè plis. Ou ankouraje nou pou nou fè plis. Mèsi. E pou ou menm ki deja abòne avèk paj Distribi Info Lagrandans lan, e mèsi tou a sa ki pral abòne avèk paj Distribi Info Lagrandans lan.